Jan ke ou menm w ap swiv li avèk nou an, se toujou nan kad travay sa ki ap fèt pou wè kòman ke yo menm yo kapab retire fatra sa yo ki bouche kannal la. E n ap eseye gade nan ki nivo, nan ki nivo ke kannal la li menm li te bouche. E nan ki nivo ke kannal la li menm li te bouche. Enben se travay sa ki ap fèt pou wè kòman ke yo menm yo kapab pote yon amelyorasyon. Sitou la wo nou konnen ke n ap eseye gade kòman kanivo a li menm li sanse bouche, e kòman moun yo, popilasyon yo menm yo te jete fatra nan espas sila. Gen yon pakèt vye bagay yo jete ki santi, ki gen move sant. Enben, nouvo katèl la nou vle pale ki gen nan tèt li majistra Edson Jacques, li menm li byen bèl prezan pou l kapab pèmèt ke popilasyon an ki nan zòn nan, ki nan katye Moren, oubyen popilasyon Morinwa a, yo menm yo kapab rale yon souf, sitou moun ki ap viv nan anviwònman sa a, ki se anviwònman Lali, Lari de preferans, se pa Lali, Lali se Pòtoprens, se Lari nan nivo vil Kap Ayisyen. La nou konnen ke gen yon gwo izin tou ki pwodui alkòl nan li nan zòn nan. Enben, kann sa yo ke n ap eseye gade a, se izin nan, pwopriyetè izin nan ke yo menm yo ye. Enben, se alèd de kann sa yo ki la a, sa vin pèmèt ke popilasyon an, li pwofite moman sa a, li pwofite moman sa a, li pwofite moman sa yo ke yo menm yo kapab vini jete fatra nan espas sila. N ap remake tou, genyen lapolis ki byen e bèl prezan pou pèmèt ke travay la li menm li kapab fèt nòmalman. Se pa sèlman fatra ke yo jete ladan li, epi gen lòt bagay tou ke yo konn flòch a dlo a tou, e ke popilasyon an pwofite moman an tou pou kapab vin jete l nan espas sila. Zanmi entènot mwen yo, n ap eseye gade pou Ayiti a li menm li chanje, fòk mantalite, moralite ke popilasyon an li menm li ta sipoze chanje. N ap remake tou ke se pa sèlman peyi a ki anvi wè chanjman an, men tou fòk popilasyon an eseye konprann chanjman an, e fòk popilasyon an eseye konprann kòman chanjman an li ye. N ap remake tou ke yo pa genyen avèk yo, yo pa genyen avèk yo chajè ki te kapab pèmèt ke yo pran fatra a pi fasil. Prèske se avèk pèl, se a pèl ke moun yo, yo menm y ap eseye. Se avèk pèl y ap eseye gade pou wè kòman yo kapab pran fatra a pou yo menm yo te kapab voye l nan machin nan. N ap eseye gade, se yon travay e nou konnen ke se pa tout meri, se pa tout meri nan nivo peyi a ki genyen sa yo rele materyèl. Menm jan tou nou konnen ke meri Kap Ayisyen pa genyen materyèl pou l fonksyone, enben alevwa ke pou ta meri katye Moren, entènot nou yo, yo menm yo pa genyen materyèl pou yo kapab fonksyone, se de patikilye ki li menm mete tèt ansanm avèk yo oubyen meri a li menm li lwe, n te kapab di materyèl nan men enstitisyon prive pou li menm li te kapab rann travay la posib. Men se yon travay ki mande akonpanye, se yon travay ki mande tou aplodi pa rapò ke anpil nan nou konn ap eseye pase nan espas sila, anpil nan nou konn ap eseye pase nan espas sila pou n ap eseye gade fatra sa, n ap di fatra sa ta sipoze leve, fatra sa li menm li merite leve, fatra sa pa t gen plas li la. Enben, entènot mwen yo, jounen jodi an ke gen yon travay ki fèt epi gen yon travay ki fèt, gen sa ki wè avèk yon van chanjman ki ap kòmanse. Men si toutfwa te genyen chajè, si toutfwa ke yo menm yo te genyen chajè, travay la li menm li t ap fèt pi rapid e t ap genyen plis posibilite pou ke yo te kapab chaje kamyon yo pi rapid, jan ke w ap swiv li avèk nou. N ap remake ke n ap wè ke kanal la li menm li sanse bouche, kanal la li sanse bouche total kapital, jan w ap eseye gade l la. Se paske se moun nan zòn nan ki amize yo vin jete fatra ladan l. Sa vin pèmèt ke menm si moun nan tou l ta soti lòt kote, li pwofite moman an tou pou li menm li vin jete fatra ladan l. E n ap raple w ke sou kote a, jan w wè l bouche a la, ebyen gen kanivo ki fèt ladan l depi lè ke yo menm yo t ap fè wout nasyonal la, li te gen kanivo ki fèt ladan li, men sa vin pèmèt ke popilasyon an pwofite moman an ke li menm li kapab fè nivo salte sa a nan zòn sila. E n ap remake tou, machann planch yo ke nou wè ki nan lòt bò a la, n ap eseye gade a, moun sa yo, se te kafou abatwa pou antre lavil la ke yo menm yo te konn vann planch, men pa rapò ke yo pral fè wout nasyonal la, sa vin pèmèt ke yo menm yo kite espas sila, yo vin loje yo nan espas ke n ap gade a la, se ladann ke yo menm yo loje yo pou yo kapab vin chache lavi, pou yo kapab vin gade sa ke yo kapab fè, ki solisyon ke yo menm yo kapab pote pou pèmèt ke yo chache lavi pou pitit ak madanm avèk mari. E n ap remake ke travay la li sanse tade e rezon pou fè pèmèt ke travay la li kontinye ap tade a, se paske pa genyen chajè ki pou chaje kamyon yo. Se prèske se alamen, alamen ke mesye yo yo menm y ap travay pou wè kòman ke yo menm yo te kapab chaje kamyon sila yo, konpatriyòt ayisyen. M panse ke katye Moren se yonn nan komin nan moman an la ki gen yon pakèt bann gwo enfrastrikti ki fèt ladann. Katye Moren nan moman m ap pale a la se yonn nan komin ki gen yon pakèt gwo tonton biznis ki enplante ladan li, menm si nou konnen biznis sa yo dèfwa se pou de pwopriyetè ki nan nivo kapital la, se kèk anèks ke yo vin fè ladan yo, men m panse sa yo, yo menm yo te kapab fè esansyèl la, kapab pote soutyen avèk meri katye Moren pou li menm li te kapab genyen yon materyèl ki a la dispozisyon l ke l kapab chaje fatra a, menm si ke yo menm yo ka toujou ap lwe kamyon paske poko gen mwayen disponib petèt pou yo menm yo kapab achte kamyon oubyen poko gen bidjè pou meri a pou yo te kapab achte kamyon, men kanmenm m panse sektè prive a ki nan katye Moren, sosyete sivil la ki nan katye Moren kapab eseye mete tèt ansanm, kit se prete oubyen kit se lwe, yo te kapab fè yon fason ke pou yo menm yo te kapab ale pote sekou avèk meri katye Moren, paske si yo kòmanse travay lan, y ap bezwen sipò popilasyon an, y ap bezwen sipò plizyè antite ki nan nivo katye Moren. Se yon bèl inisyativ, sitou fatra sa k ap leve an, zanmi entènot, se yon bèl inisyativ paske fatra sa li menm li te vrèman deranjan, fatra sa li te vrèman bay anpil pwoblèm nan zòn nan pa rapò avèk fason ke fatra a li menm li te prezante. Entènot nou yo k ap swiv nou de patou. Pa bliye ke grenn fason ou kapab sipòte travay la, se chak fwa ou jwenn opòtinite ou kapab abòne, ou pataje, ou pèmèt ke plis moun ka eseye wè travay la. Kisa k ap fèt? Kisa k p ap fèt? Enben se konsa sa li menm li ye, entènot mwen yo. Zanmi entènot mwen yo ki ap swiv nou patou, nou kontan pou n retwouve w, nou kontan pou n la avèk nou. La nou di kote de katye Moren, nou nan, nou kapab di nou nan zòn sa ki rele lari. Lari a nou konnen se non sa pa rapò avèk gwo izin sa ki nan blòk sa. Men la konn gen yon pil fatra ke popilasyon an yo menm yo konn vin jete fatra ladan li. Ebyen jounen jodi a nou remake ke nouvo katèl la ki gen nan tèt li majistra Edson Jacques, li menm li byen bèl prezan avèk materyèl ke yo menm yo vin leve fatra sa ki te bay wout nasyonal la yon lòt, m te kapab di yon lòt dekorasyon ki te bay wout nasyonal la yon lòt tandans, yon lòt ide. Ebyen, majistra la an pèsòn pou li menm li kapab pèmèt ke travay sa li menm li kapab fèt, paske pa bliye ke sa se yon wout nasyonal ke li ye, e gen va e vyen ki ap fèt ladan li. M panse dechè sa yo ki lage sou kote l la pa t fè l plezi, li pa t ale avèk bote wout lan. Ebyen, n ap remake ke kamyon yo, yo menm, y ap chaje, se plizyè kamyon ki alafwa, men y ap chaje. Nou remake tou ke genyen moun ki ap travay. Èske moun sa yo se nan meri y ap travay, nou pa konnen. N ap remake ke nan ki nivo ke moun yo, yo menm, yo mete fatra, w ap imajine w. Sa vle di, wè nan ki eta ke kanal la, li menm, li sanse te ye. E jan ke ou menm w ap gade li, w ap eseye swiv li avèk nou an, enben, se konsa ke li menm, li pèmèt ke netwayaj lan, li menm, li kapab fèt, li kapab kontinye. Enben, mesye an, li menm ki eseye la, ki ap eseye avanse nan katye Moren, enben, jan ke w ap swiv li avèk nou.